Mandy ak Chachou fèt nan menm katye. Men, paran Chachou te twouve l gen yon diferans ant li menm ak Monty. Li te entèdi Chachou pale ak Monty. Paske, Monty pa sot nan yon fanmi ki gen anpil mwayen. Men, Chachou te stil ret zanmi ak Monty. Lè manman wè Chachou pa deside dekole sou Monty, depi a laj de 10 an li retire Chachou nan zòn nan. Li voye l al abite kay grann li. De timoun yo separe. 8 an aprè, Chachou tounen kay manman l. Tou de timoun yo vin grandi. Ann swiv kòman sa pral pase. Yo, kòman sa mèt dem la tou wi baz? Ah fòm, fòm, fòm lan. Fòm nou ap lan. Wè, sensèman ou pa pitit, ou pa pitit pa m non. Ou pa pitit ni manman m ni papa m paske ou pa ka di m yon nèg kòmsi nèg la renmen radòt, radòt, radòt. Wè, ou gen 2 segond la pou kite m epi ou pral nan. Talè la pou. Talè sa li menm. A pa janm konn koze non. Kòman e koze? Ou konnen. Sèlman m di poze wi baz. Sèlman m di poze wi baz. Yo pa konn koze mwen. Ma talè madanm mwen pral vini la. Yo m di poze wi baz. Madanm mwen men madanm ap fè lanmou avèm. Sa n gen la mesye, sa n gen, sa n gen. Ekri nonm, ekri nonm sa menm. Se pa chan m ap pale anpil menn. Misye di w ap pale yon bann bagay menn freo. Avwen ti fanm vwazin nan anba menm. Li monte pou mwen. Men ou pale anpil twòp menn. Misye pale twòp. Ban m di w Monty. Men. M pa renmen lè moun tris konsa. Ah monchè men ou konn sa m genyen deja. Ou konn sa m genyen deja. So li lè pou m gen yon relasyon. Alò Monty ban m, alò ban m di w. M konnen w bezwen gen yon relasyon, men fò w konnen jan bagay yo ye la menn, pa rapò a laj ou tou, fò w pran yon ti pasyans anplis freo. Ou wè m minè menn, se vre m minè men fò w ka konprann sa k ap travèse m nan. Alò, lè m di w minè a frè m, m konprann sa k ap travèse w vrèman, ou ka gen plizyè lòt bagay k ap travèse w, men antouka sa m te ka di w la menn. E pa mawozo k ap travèse m la menn. Sa w konnen, sa w konnen, ou pa konnen anyen, ou pa konnen anyen. Antouka sèl sa m ka di w Monty, pran ti pasyans menn, pran ti pasyans anplis. M tou pale w, ou wè li pouse mwen m ap kase tèt li la. Bon, madanm mwen m pral wè la, w ap kase tèt mwen, tèt mwen w ap kase a. Non men ou pral wè la yon pansman si w wè sa, ou pral wè la yon pansman. Antouka Monty, jan w di m nan vrèman m konprann ou. Paske mwen m te nan faz la tou. Antanke gran frè m konn ay. Madanm epi blo l ap rele m. Ou ka al tante chans ou pou wè. Èske y ap pale avè w menm? Ah monchè fè malonèt la. Ou ka jis al tante chans ou pou wè, ou konprann? Ou wè pa de se twòp pale a? M kwè Bondye voye zanj pa m nan mwen an. Sa pa ta genlè m pral tante chans mwen wi baz. Tante chans ou. Se non yo, m ap ba w sa k tonbe. Kèt, ou wè misye baz? Ban m do bay. Tante chans ou menn. Li pa menm konn koze. Demwazèl. Bonswa. Salut, kòman sa ye? Waw. Monty. Chachou. Waw, Chachou. On kote ou prale? Men m pap ka akonpanye w? San pwoblèm, mwen pap ka rive kote m prale. Men pa gen pwoblèm, lè w rive kote m pap ka rive an, so m a retounen, sa w panse? Ann ale. Sa m wè la m mande w, kote w prale? Madanm la pa pran chans ke sa, ok? Ti gason. Ok, mon ti gason, m di w pa fè sa madanm la. Sa m wè la, pou ki men w nan men jenòm sa? Edo e mari Chachou, paske m vin wè ap bo ap karese. Kounye a m pral sèvi Chachou yon kalòt, li te renmen m, li ban m yon kalòt. Kisa? Ann ale, nou pral pale lakay mache. Cheri non. Sa w gen la, sa w gen la freo, sa w gen, sa w gen. Sa ti dal konn di an men. Sa manman m vin a yon sè la, yon manman, a manman l la menm. Moun ban m yon kalòt wi papa. Sa menm? Sa w fè menm? Kòmsi yo youn lòt la yo kale w konsa menm? Yo ban m yon kalòt, yo make l anba mwen se pa. Ah, fò w pran pasyans nan, wè m te di fò w pran pasyans menm. Ann ale non. Enben sèlman pa kite lòm an konn bagay sa non. Non, lòm an pap konn. Ah monchè, ou konnen m pa pe abitye. Mwen menm vye vakabon sa m m pa vle l pou ou. Chachou, ou bezwen mennaj? Èske w vle gen mennaj? Wi manmi, mwen vle gen mennaj. E vre, ebyen ou wè ti gason m sot tire l kalòt la, m pa vle l pou ou. E nèg sa m vle pou ou. Avan tou ou pa renmen nèg sa? Wi manmi, mwen renmen l pou bòpè m. E vre, si w wè sa cheri, se li m vle pou ou. Antouka, tann mwen la. Salut. Kòman ou ye, anfòm? Wi, mwen trè byen. Ou konnen m gen yon demwazèl la m renmen l pou ou. Bagay serye? Wi. Ou kwè sa? Ou si sa? Wi. Ok. Avan tou, se avan tou ou ka di m kòman ou rele? Mwen menm non pa m se Danilove e ou menm? Non pa mwen se Babyson. E wi kòm ou di m ou gen yon moun kòmsi ou renmen pou mwen. Se kòman moun sa rele menm? Bon Chachou yon bèl demwazèl m panse ke w ap renmen l. Ok sa Chachou sa ye pou ou menm? Pitit mwen, premye pitit mwen. Ok mwen ta renmen wè l wi ou pap ka fè m wè l? Oh wi men li la wi avèk mayo wouj la. Oh waw li pa twò mal non. Ok pa gen pwoblèm non. Oh ok avan tou nou rive pi lwen men li pa gen mennaj? Non li pa gen mennaj li gen yon ti vakabon k ap pale ansanm avè l a yon ti wazif. E ou menm, wi ou menm mwen vle pou li, paske m pase anpil mizè avè l, ou menm mwen vle. Vakabon sa pa ka reponn bezwen l, li pa ka reponn bezwen Chachou. E sa fè m pa vle l pou li e ou m vle. Ah bon, ebyen m byen kontan paske mwen menm m pa ba w manti, m kapab vre e m ka ede w nan sans sa yo. E vrèman wè gade, wè vrèman mwen ka ede w. Oh eskize m, telefòn nan ap sone. Alo? Wi, epi ok, ban m di w non. Ou jwenn machin nan deja? Abi, pa gen pwoblèm, m ap vin peye l pou ou. Men konbyen kòb yo mande w la menm? Oh, ah, enben pa gen pwoblèm non. N ap jere sa paske m panse. Ebyen ok, m ap vin sou ou talè, m ap vin sou ou kounya. Ou mèt tann mwen, m ap vin sou ou kounya. Ah, si e 5000, si e 5000 li ye, li pa twò chè. Pa gen pwoblèm, m ap vin sou ou. Ebyen ok, tchaw, pa gen pwoblèm baz, m prale. E wi, e kòm eskize m, yo rele m la pou m al fè yon bagay la. Kòm e yo rele mwen pou m al fè yon bagay la, lè fini e n ap gen tan pou n pale, men ou ka kite nimewo telefòn ou nan men m, nou ka pale. Bon, ban m mete l pou ou. Ou sou sa? Wi. Ok. Ok, ebyen mèsi tande. M ap rele w. Dakò, n a pale. Ok, ok. Bon, m a fè sa. Kote w wè Jid rele m nan? Kote w wè Jid? Mete machin sa pou misye la menm. Ok, fanm nan mete deyò la pou mwen kote m jwenn Jid wi misye. Avèk ti fi a mwen, fanm nan rekwaze l. Se ta vre tifi a bèl vre menm. Tifi a bèl menm men. Ap gade pou mwen. Lè mwen pa gade, depi lè m vin full fawouch yo pran sa. Mawozo sa se menm a bèl fanm. Mwen pa gade bèl fanm. E pa lòt bò w te kite w menm? De kisa moun ap pale? De kisa moun ap pale? Ou pa konn de kisa moun ap pale. Ou pa konn de kisa moun ap pale. Ak pase la? M ap pase rayi machin. M konnen, m konnen. M pa renmen lè n ap batay tout lasounen. E m al wè, fò m al wè kote m wè li. Al lopital anvan. Ki kòd w ap bay vag? Chè, bay m. Ak pase la? Nou menm konn de kisa n ap pale menm. Ok, eksplike m istwa. Nenpòt jan la menm, nenpòt jan la, fò m al wè. Fò w al lopital la wi. M ap vin. Ou wè misye la? De kòd w ap bay vag avèk bagay sa? Non, m pa enkyè, m pa enkyè. Menm mwen menm, kè m fè m mal. M pa enkyè, ah, m pa enkyè. Se ou pou m di, sa e premye a. Sa e premye a. Ou pa konn de kisa n ap pale. M konnen mwen menm, m konnen. Mesye, m ap kite nou la wi. Nèg yo pa konn, nèg yo pa konn pwoblèm mwen. Ou pa menm konn anyen menm, ou pran de pye devan w ladan. De pye dèyè. Se ou konnen jan ansent entewonp li ye, konsa l ye. E jan m wè la, e wè pou m al wè, wi, la. Fò al, fò al wè medsen. A men ou prale? M prale, m prale, m prale. Fò al wè medsen. M prale, papa. Enben, si w prale, m pa ka dekonseye w non. A di sa k tonbe. Ou wè doktè a, wi, papa. Fò m ta wè, fò m ta kwaze ak tifi a, pa m poko ka wè yo sou wout la ankò mesye. Tèt chaje, genlè e rele pou m ta rele manman l. Kèt, dat sa m poko ka wè tifi sa toujou, m kòmanse mache twòp wi. Oh, mèsi Bondye, mèsi mèsi. Ou men tifi a, mèsi Jezi. Bonswa. Salut. Waw. E pa dat m ap mache la pou m te jwenn ou non, m pa t jwenn ou tou. An dwa eskize m pase manmi m t ap maltrete w, menm si m te pran yon kalòt, m pa t ka fè anyen pou ou, eskize m kanmenm. Ou eskize m tou, paske manmi m t ap maltrete w tou, m pa t ka fè anyen, sa yo pa t fè m plezi. Ah wè. Ou pa t ka fè anyen mwen, paske li t ap maltrete w vrèman, men ou pa bezwen pran sa an chaj. So, ann bliye sa. Bon ti, pou pwouve w ke w renmen m vrèman, èske w ap aplike tout prensip relasyon an? Brèf, so, m vle ke ou tande sa m ap di la. E m espere ou konprann li tou. Wi, si nou ansanm, m ap aplike tout prensip relasyon an. Menm jan yon kretyen aplike 10 kòmandman yo. E brèf, sa se. Je t'aime. Je t'aime, je t'aime, se konsa la. Ey, ou menm, e pa ou menm ki Chachou a? Kote m rekonèt ou mesye? Kòman kote w rekonèt mwen? Manman w ki ban mwen w. Men avan tou, li konn non w, kòman w pa rekonèt? Mwen pa rekonèt mesye a mwen. Pa gen zen. Kounye a se ou menm sa, manman w ap fè sesi, l ap fè selot. Men li di l pa konn non w, so gen. Kòman l pa konnen non? Ey, poze w mwen, poze w, poze w, pito poze w toujou. Pito poze w toujou. Si w pa ta vle m savon w la. Kisa k gen la? Apa men ni, men ni, men ni, men Chachou la, men ni. Men Chachou la. Kòman Chachou? M pa konprann. Se baby soon mwen vle. Bon manmi mwen pa renmen l manmi. Ou pa renmen l, w ap oblije renmen l wi. Wè li rale men l nan men l. Li rale men l nan men l, sa vle di. W ap oblije renmen l. Ti sansal sa. M di gason sa, w pa tande m di w m pa vle w pou Chachou. Kijan w fè sanwont konsa? Se atè ou manje? Premye jèn gason m wè k sanwont konsa. Chachou, kisa pou m fè avè w? Konbyen fwa m pale w pou jenn sa? Se Babyson mwen vle pou ou. Bon mwen menm manmi mwen pa vle Babyson ok. Epi ou wè ou wè ou menm yo, ou wè ou menm, chache sik met nan djòl ou, ou avè di chache. Wè avan w bat li wap bat men avan.